Hello, hello, sa k ap fèt guys? Yon gwo salitasyon pou sipèb abòne chanèl sa. Pil moun k ap plenyen ki di, oh, apa m pa janm tande John B, apa m pa janm jwenn videyo. So, mwen la, mwen retounen. Mèsi pou pasyans ou, mèsi a chak grenn moun ki t ap tann videyo m yo. Jodi a m pote yon ti videyo pou nou. Videyo m pote pou ou jodi a, m konnen w ap satisfè e w ap renmen l. Ok, m pral moutre w kòman pou evite moun fouye telefòn ou e konnen kiyès k al fouye telefòn ou. Ok, m pral moutre w yon aplikasyon pou mete sou telefòn ou pou detekte moun k ap fouye telefòn ou. Pa pèdi tan, ann antre nan sijè prensipal la. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, mwen konseye w fè sa kounya. Ok guys, kisa nou pral fè? Ou menm ki gen iPhone menm jan avè m, w ap prale sou App Store. Ok, ou menm ki gen Android, ou prale sou Play Store. Lè w rive la, sou App Store, pa egzanp, mwen menm gen iPhone, mwen ale sou App Store pou al fè rechèch aplikasyon an. Ok guys, lè w rive la, ou pral fè rechèch lan sou App Store. Se iPhone, si w gen Android Play Store, ok, n al fè rechèch la. Non aplikasyon se W T M P. Ok, tou moute la. Ok guys, lè n rive la, lè w fin download aplikasyon, premyèman lè w fin download la, l ap mande w yon kòd, w ap mete kòd lan. Apre sa, lè w ap depoze telefòn nan, w ap mete l sou ekran sa. Ok? Don't touch my phone, w ap mete sou ekran sa. Whatever moun k al nan telefòn ou, so, l ap vin parèt yon alam ap deklannche, ok, alam nan ap deklannche epi l ap fè foto moun ki manyen telefòn ou an, ok. Lè w ouvè l, w a ouvè sa yo, w ap wè foto moun nan parèt, ok. Sa se yon aplikasyon moun ki gen tandans al fouye telefòn ou, so w ap konn kiyès ki al fouye telefòn ou lè w depoze telefòn ou yon kote. Ok guys, mwen espere videyo sa ou te satisfè de li. Ciao.